Ou pa gen aksè pou antre anndan? Non, m pa ka antre, mwen menm m pa ka antre, tout afè m pou pale, tout afè m pou pale. Tout afè m sou plas la, m pa konn sa m ap fè, tout kote m vire m pa ka pase, m pa ka vire, m pa ka tounen mwen menm. Antre la non. Moun pa antre la silvouplè. Dezole. Non monchè. Kòman nou avèk pake sou tèt ou, kote w prale kounya? Ti pitit mwen gon bouch mal fwote pou li, lè m tounen l ap jwenn yo sèke plas la, men mwen depi 7 jiyè m la m pap ka soti paske nan lari a yo mete m, fò m jwenn kòb pou m fonksyone sou ma pitit mwen, men yo lage m nan lari a sou ma pitit mwen fò degajman. Yo pa ba w braslè? Yo pa ban m anyen! On bouch ki gen mal fwote pou li dayè zanmi lè m tounen m jwenn yo mete yo sèke plas la, kounya m pa konn sa m ap fè mwen menm tout sa m fè kout baton m ap pran. Ou pa gen aksè, ou pa gen aksè pou antre anndan? Non m pa ka antre mwen menm m pa ka antre mwen menm tout afè m pou pale, tout afè m pou pale. Tout afè m sou plas la m pa konn sa m ap fè tout kote m vire m pa ka pase m pa ka vire m pa ka tounen mwen menm. Kibò w sòti? Kibò? Mwen menm sòti Solèy Tisè. Kisa k te mete w deyò a? Nan te gen gè, te gen tire, tout moun t ap kouri, pèdi ti sè m, pèdi moun. Epi pitit mwen m sove, m sove ansanm avè l vin pran epi la yo mete m deyò kounya. M pa konn kote m prale kounya mwen menm. E moman yo t ap mete moun yo deyò, ou pa t nan plas la? Non, sa vle di pitit mwen gon gwo jip mwen sere an twòp, mwen chèche yon kote pou m bouyote pou li, lè m tounen m jwenn yo sèke plas la. Paske ti bwòch yo te tèlman aji sou li, yèswa a minwi m kite plas la m al bouyote a. Kounya tout bagay ou anndan la? Kounya tout bagay m anndan, fèmen moun deyò, pa fè moun antre pou y al chèche kò. Èske w pa pale ansanm avèk polis yo? Tout sa yo di yo kout baton y ap mare, zam y ap rale sou moun. Yo pa fè moun pase, yo pa fè moun fè anyen, gade yon peyi. Yo fè lamizè yo kite pou moun. Nou pa ka bouje se bagay, ou pa ka pouse yo, pa ka fè anyen, tout sa y ap fè pati pa l ye. Mwen m pa kwè sa ap fè, se pa vre, m ap fout tèt nan lari a la mwen menm. M ap fout nan lari a. Paske mwen menm poutèt m ap pran solèy sa la, mwen menm yo fèmen m deyò, m al fwote pou pitit mwen menm. Menm bwason m pa ka jwenn kounya la yo konn sa y ap fè ansanm avè m kounya. Mwen menm m te sou plas Hugo Chavez la depi 7 jiyè. Kounye a pwoblèm mwen genyen, se timoun mwen an ki opere nan pye, m gen nenpòt 2 semèn deyò. E talè a rele m nan telefòn, yo di m y ap mete moun yo deyò. M gen 2 timoun anndan, yo pa vle m al wè timoun yo. Malgre m vin avèk kat la m montre yo, yo pa vle m antre. M pa konn si yo anndan, si yo deyò. E lopital la m te ye. Ou te kite yo anndan? M kite yo dòmi anndan, m gen 2 semèn lopital la, san fwontyè. M gen 2 semèn. Papa yo mouri depi 9 jiyè. M vin la mwen menm. M vin depi 7 jiyè, lè m pran nouvèl yo di m men papye sa, yo ban mwen nan lopital la pou m antre, yo pa vle m antre. Kibò w te sòti pou vin nan plas la? M soti Solèy. Pwoblèm. Mwen soti sou plas la, yo mete m deyò, yo pa gen kote m mete a timoun yo, ki fè mwen vin nan plas la pou mwen rete, mete plas pou m akouche. Men nou wè yon timoun sou bra w wi la. Wi, e sou plas la m akouche. Sou plas sa la, sou plas Hugo Chavez la? Wi, sou plas sa la. Ok. Depi ki. Li gen 7 timoun. 5 timoun? 7. 7? Timoun sa sou plas la. Ale, ale, ale. Kote papa timoun yo? Papa timoun yo m pa avè l non. Nou pa ansanm. Kote w soti menm? Sot nan Site Solèy. Konbyen tan w sou plas la? M gen 4 mwa sou plas la. Depi jiyè, nou tout nèt. Yè m al lopital la nan kou fanmi yo tou bloke pou yo m pa Ok. Konbyen mwa timoun sa k sou bò w la genyen? M gen apèn de 15 jou. 15 jou sèl. Ok. Kounye a la, ou nan lari a la, kibò w prale la menm? konn kote m ap voye kò m. Bon, alò, yo pa ba w braslè? Yo ban m braslè, wi. Braslè a vle di kisa? Braslè a pral pran kòb la. Konbyen kòb? Ki bò pral pran kòb sa? Laba, nan meri. Konbyen kòb yo ba nou konsa? Pa gen moun ki konn konbyen yo bay, kilè yo bay. Kilè yo bay kòb. Kilè ou gen randevou pou al dèyè kòb sa? Jodi a, demen si Bondye vle, madi a, ale mèkredi a, jedi ankò. Ok, mèsi. Sou teren an te ye. Sou teren an te ye? Sou teren an. Yo mete nou deyò? Mete nou deyò. M pa konn sa y ap di avè m, m pa granmoun m ye, y ap mande m pou mari, e m pa ka nan mari ankò. An, yo mande w si w gen mari? Wi, kot mari m. Ki bò w soti w vin sou plas la menm? Ki bò w soti w vin sou plas la? Ale pi fò. Solèy m soti. Solèy? Ok. Depi konbyen tan ou sou plas la la menm? M gen 4 mwa, sa pral ban m 4 mwa. Ah, ok. Menm mò nan liy la, kisa yo di nou menm? Yo pa di m anyen non, lè m vin la e pou mari m yo mande m, m di m bay mari m, depi 22 janvye mari m mouri. M pa gen mari. Ou gen pitit? Wi, m gen 2 pitit. Ok, yo avè w sou plas la tou? Wi. Mwen malad m ye, kounye m pa nan mari. M fin granmoun m ta bay nan mari kounye a. Non, sa vle di si w pa gen mari, yo p ap ba w kat la oubyen? M pa konnen non, m pa di mwen. M pa gen mari. Depi a kilè yo vin leve nou la e sou plas la? Oh, depi a 8 è. Depi? Depi 8 è di swa yo gentan sèkle plas la. Depi lannwit la y ap travay. Yo pa fè presyon sou nou? Kijan yo di nou pou nou kite plas la? Non, yo pa fè presyon non. Sa vle di yo parèt, yo di tout moun moute sou teren an, nou tout moute sou teren an pou jiskaske l vin jou. Kounye a la yo kòmanse travay ankò. Men yo te avèti nou deja, y ap mete nou deyò sou plas la? Non, bon, pa m tata pa m ap voye manje la, nou pa konnen se yon kou sezi yo vin ban nou la. Èske nou gen yon ide kote y ap mete nou? Èske ou gen yon ide kote nou prale la? Non, bon mwen menm k ap di sa la, kay mwen kraze, pa menm pyès mwen boule kote m soti a, m pa gen bon, m pa menm konn. Si yo lage m nan lari a la, m pa konn ki kote m prale. Ki bò nan Site Solèy la ou soti menm? Solèy 19. Ah, ok. Dakò, mèsi. Y ap ba w bagay, y ap ba w bagay kanmenm. Yo ban m, m ap pran, si yo pa ban m, m ap pran. Al nan liy nan, y ap ba w bagay kanmenm. Yo di nou pou n al nan meri a. Alò, si w pa gentan pran ti bagay ou te genyen, yo di l ap pretandan pou lameri. Mwen, m pa t gen fanmi, ti kòb mwen pral jwenn nan, sa rive genlè 2000 dola. 2000 dola pa ka peye kay. E moun ki gen fanmi yo, se yo menm ki jwenn bon braslè a pou yo jwenn bon kòb. Sa vle di m pa t genyen, m gen 4 mwa sou plas la, m reziye m pa t bay leta tonbe pou mwen, yo ban m 2000 dola a m ap pran. Èske yo pa t gentan avèti nou ke y ap vini leve nou e sou plas la? Non, yo pa janm avèti. Yo pa avèti nou, yo pa avèti nou. Yo annik parèt yèreswa, yo di tout moun leve, si w pa gentan, si w pa gentan pran ti grenn bagay sitwon te goute, yo tou ret andan. Moun ki touche 6000 dola, 6000 dola, yo poko touche, yo tounen ankò. Moun ki touche 6000 dola, yo tounen ankò. Nou menm nou pa jwenn anyen. Mwen menm, m pa gen kay. Se yon granmoun mwen ye, menm braslè yo pa ban m ti papye blan yo pa fè. Kounye a, kote w prale la? Kote w prale la? M pral nan lari a toujou. M pral gade si m jwenn moun ka ranmase m, ka ranmase m. Ki bò w te sòti menm pou w te vin? Site Solèy. Site Solèy Lito 2. Sa k te fè w sòti menm? Sa k te fè w sòti? Sa k fè m sòti, se lè yo ap tire nan Bosòn, Bosòn ap kraze bal. Kounye a la, kounye a la, m gon ti pitit 9 an. Ti pitit 9 an, li pè m pa te la, li pè pou jis kounye mwa sa fè 6 mwa. M pa janm. M pa janm.